E mwen menm tou, e mwen menm tou. Mwen ban nou. E se, konnen m renmen pratike bèy sa. Chak lè m ap pratike. Men lè m ap gade laponyèt menm mesye, lè m ap gade, lè m voye, m wè ti dechay la. Tankou se yon ti likid, tankou se yon ti avwàn yo konn bwè menm. M toujou ap gade, m di, ou kwè bèy sa gou. Sa k pase m? On lè m bat li, on lè m bat li, m pran m goute mesye. Bèy sa tèlman amè. Sa tankou se yon piman wi mesye. M pran m goute mesye. Goute dechay la. Goute bèy sa, li pa jwe menm non. Sa se kaka. Adye, bèy malè wi nèg. Se fòkè wi nèg. Si fòkè, an goute. Wi nèg, goute nèg yo pa panse si bèy la gen gou sa. E mwen ka jwe pran nou wi. Yo mesye goute m wè. Wè se medam yo konn ap di oh bèy sa yo pa renmen mesye pran m goute m wè. Bèy sa pa bon vre. Yo men. Pike. Mesye m pa kache di nou. Se yon nèg m te ka di w pa ka dòmi leswa, ou bezwen dòmi bòs, pa pran laponyèt, yon nèg kraze. Ou pa ka pa dòmi menm. Bon m konn lekòl gen konpozisyon mwen te nan klas retò men bat laponyèt. Plizyè fwa m take pòt anm anndan klas la men bat laponyèt, gwo laponyèt anm anndan klas la menm yo. Mwen tèlman var ak bagay sa kote m rive m jwenn bagay m fè. Kote m rive. Mesye, i gon lè m fè yon semèn m ap bat laponyèt san rete G. Frape yon semèn won bòs. San poze. I gon lè konsa m ap pase bò yon kanal bòs. Se gade m gade m wè tèt anm nan kanal la e frè. Ou pa gen fòs ankò menm. Ou pèdi tout fòs ou nèt wi. Mwen nan sans sa e a de prezidan m pa jete, prezidan, minis, premye minis. E a de moun m pa jete, moun ki te ka sove peyi a m jete tout. Adje. E a frè tan. M jete anpil timoun vre nèg mwen, timoun sa yo lè m monte nan syèl la aprè y goumen, ah Dexter crazy, ah men papa, men papa. Bon kilè sa m te pa konn laponyèt nan yon kapòt. M rive nan kapòt la, m make kapòt la, epi m voye lòt bò. Epi tonbe dèyè kabann nan, m pa janm tcheke men chache. Aprè yon 2 mwa lè m gade, lè m voye chanm, m wè yon ti bout nounous anndan, m di oh, sa k depase? Ti bout la ki gentan fòme. Ti bout nounous ti bout la tounen anndan bagay la. M rele cheri dèyè. Bèy malè wi nèg. Anndan kapòt la e. Wi tounen ti bout nounous. Yo, m tèlman fristre nèg. Men nèg m tèlman, yo kè m fè m mal di pase m wè yon pitan nèg yo kite m lage nèg. Kèt bagay non monchè, yo ti moun. Yo sa ap trip sou nou wi nèg. Yo sa ap trip sou nou wi nèg. Ti bout nounous vre nèg, ti nounous vre nèg, ti nounous tou piti.